M pa renmen padone. Fanm ki kote Mency ye? Fanm Pòtoprens. Ki manje prefere Mency? M manje tout bagay. Mechanste ou Baky Popilè? Baky. Chwazi yon gason nan etyèm ay la pou fè yon ti bo. Gason mwen ta chwazi pou m fè yon ti bo se Flev, paske Flev fè yon ti mizik kote li nan anba lapli a, li ap chante bouch li anba lapli a, wouy Flev. Dènye fwa ou fè jalouzi se te pou kisa? Dènye fwa mwen fè jalouzi se pou yon zanmi m. Zanmi m nan t al kay yon lòt zanmi, m jalou paske se lakay mwen pou l te vini. Koulèv ou kòk? Koulèv ou kòk? Kòk? Ou renmen gason k cho ou frèt? Mwen renmen gason ki frèt lè nou an piblik, ki cho lè li avè m. A ki aj ou te fè premye mennaj ou? Mwen ta pral gen 18 an. 3 kalite w ap chache kay yon gason. Kòman yo di detaliste? On gason ki renmen fè kado flè. On gason atiran. Chaman, atiran. Ok. On gason matirite, respè, epi afektye. Dènye fwa w t al kay doktè, e te pou kisa? Mwen toujou fè tès anwal. Tankou chak ane mwen fè tès, tout tès, se pou m kapab konnen si m an sante, mwen t al chèche tès sa yo. Ou gen 3 moun, ou t ap chwazi youn pou marye, ou t ap twonpe sa w marye a ak youn, ou t ap elimine youn. Roody Roodboy, Oswona, Baky Popilè. Mwen t ap marye avèk Roody, Mwen t ap twonpe Roody avèk Oswona, Baky Popilè m touye l. 5 fwa 7? 35. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Pwovèb kreyòl, Sa w pa konnen pi gran pase w. Florence ou Blondedy Ferdinand? Florence ou Blondedy Ferdinand? Blondedy. Ou ka ba nou prenon mennaj ou? Non. Èske yon fi file w deja? Wi. Ki pi gwo sekrè Mency? Sekrè Mency, nou pa ka konnen. Pi gwo sekrè m, nou pa ka konnen. Kisa k atire w kay yon fi? Mwen renmen bèl fi, epi mwen renmen lè yon fi entèlijan. Sa vle di fi a kapab pale nan nenpòt sijè yon moun ap pale, li kapab ouvè bouch li. Lè fi a pa sèlman mete panse li nan zong, bèl cheve, telefòn ki gen mak, mak te kòman? Telefòn ki gen gwo mak. Konsa. Gwo mak telefòn. Wi, gwo mak telefòn, mak rad. Lè fi a pa sèlman santre konesans li sou sa. Lè fi a se yon fi ki entèlijan, wi. Epi mwen renmen fi ki renmen ri. Kisa w pi renmen nan kò w? Tete m ak bouch mwen. Pote yon mesaj pou jèn fi k ap gade w yo. Premyèman, kwè nan tèt nou, pa kite okenn moun di w depi w piti yo wè kisa w ap sòti. Pa gen moun ki konnen kisa w ap sòti. Se ou menm ki pral fè chemen avèk tèt ou. Se ou menm ki pral pran desizyon pou konnen ki kote, ki fiti, fiti yo di? Fiti. Ki fiti ou bezwen pou tèt ou. Se ou menm. Pa di, a, depi w piti mwen konnen kisa w ap sòti. E pou w travay, pou w montre moun nan sa moun nan te panse de ou a, se pa.